ap touse. Tout sa pou te fè a. Ou pa tande l ap touse kowona deyò wi. Sa pa anyen l ka touse. Oh, lè yon moun touse pa fòseman e kowona l genyen. Epitou, moun ki gen kowona e pa bèt yo ye, se moun yo ye. Maladi pa tonbe sou pyebwa, se sou moun li tonbe. Donk nou pa bezwen ap imilye, pa imilye moun ki gen kowona yo pou sa. Nou menm nou pako genyen l, nou menm nou pa genyen l, oubyen nou pako genyen l, se pa yon fason pou n ap imilye l, pou n ap meprize l. Sof nou kontinye swiv metòd yo di nou swiv la, epi nou fè prevansyon, epi tout bagay oke. Enben, kòman pou moun fè pou pa trape kowona? Lave men w. Lave men w souvan, paske mikwòb la piti. Ou pap janm ka wè l, men ou ka wè men w bèl la epi l sal. Lè w sot nan lari tou. Si pa nou sot nan lari, lè w antre lakay ou, ou ka retire rad la pou ta kite l. Ou retire rad la, ou kite l deyò, swa w pase l solèy, oubyen ou kite l dòmi nan solèy, sa ta poko mye pou mikwòb. Mikwòb la ka detwi ladan avan mete l nan lòt rad sal, ou ta mete l anndan kay ou. Lave men nou, pa touse nan figi moun. Kontinye fè prevansyon. Pa imilye moun yo. M pa t konnen. Ebyen m pap imilye moun ankò paske m te pè maladi a, m panse depi m pran l ap touye m. Men pa gen n ap pran prekosyon, n ap lave men nou, n ap fè yon seri de bagay doktè di nou fè. Men piga nou bliye lave men nou osi. Paske yo di nou tout bagay, di avan tou, lave men nou, lave men nou osi. Se te. Ou menm k ap gad videyo sa, pa bliye, pa di ou se kretyen pou pa lave men w. Se vre san Jezi ap lave w, men Bib la di, ede tèt ou dabò, li menm l ap ede w. Menm Pwovèb enstwi w kòman ou dwe fè ijyèn. Fòk nou kenbe sa yo, lave men w, lave nanm ou dabò. Pa bliye, Jezi ap retounen. Ciao, se te Tamar, mwen, Nancy. Nancy, Tama, Mire.